kilti lakay, m ap valorize l, e ou menm, ou p ap valorize kilti lakay? An nou tout valorize kilti lakay. Bonjou, bonswa tout moun. Depi w tande vwa sa, w konnen sou ki chanèl ou ye. Sou Valorize Kilti Lakay, jan w ap gade l nan videyo an, nou yon kote la yo rele Kay Yaya. E an menm tan tou, gon sous nan zòn sa ki rele sous Kay Yaya. Nou pase bò fè yon ti gade, gade ansanm avèk nou. E nou espere jwenn yon kòlèg oubyen yon moun kèlkonk nan espas la pou nou fè yon ti pale ki ka di nou de mo de li, epi m panse ke n ap vini avèk yon lòt videyo pou nou kapab eksplike ou de A a Z istwa sous sa. Kòman l fè rele sous Kay Yaya? Kòman l fè rele, e kòman fè se nan zòn sa ke li sitiye li, ki sa k pase, paske èske sitèn ki sa yo vin fè sou li kounye a, èske se li te konsa deja? Ou konprann, tout sa yo enpòtan pou nou kapab di. Ou mèt rete branche ansanm avèk nou, rete gade ansanm avèk nou pou nou kapab fè w viv kòman li. E m konnen ke gen anpil moun ki pral gade videyo sa ki gen lontan yo pa bwè yon ti dlo sous. Kote ke se dlo ki trete, swa m ka di ki pase nan aparèy ke yo bwè. Men lontan se li ke nou te konn bwè, paske se li ki te konn ede nou tou, paske li vrèman natirèl, paske se nan tè a ke li sòti. E ret branche, ret gade ansanm avèk nou, n ap vini pou nou kapab jwenn ti bat bouch sa avèk kòlèg la. E pandan m ap pale a, m wè gen yon kòlèg sou biwo a. M panse m pral fè yon ti apwoche li pou nou kapab fè yon ti pale ansanm avèk li. Alò, ret branche, n ap vini. Valorize kilti lakay, m ap valorize l, e ou menm, ou p ap valorize kilti lakay? An nou tout valorize kilti lakay. Ok, jan ke nou te di w lan, e m panse nou rive, e nou pral fè w viv, e nou wè yon jèn kòlèg la k ap bwè dlo, e nou pral fè yon ti pale ansanm avèk li, yon ti bat bouch, jan m di w lan, nou Kay Yaya, nan sous Kay Yaya, e nou prale trè kout, nou fè yon ti pale avèk kòlèg la. Bonjou frè pa m, kòman ou ye? Bon, nou anfòm, n ap gade. E ok, dakò. Avèk kiyès m ye la? Bon, mwen se Sonsonn. Ok, ou kapab fè yon ti pale pi fò? Wi, mwen se Sonsonn. Ok, dakò. E kòman zòn sa rele? Kòman sous sa rele? Bon, kòman, kòm m te kòmanse deja, m te fè yon ti pale, m te di se Kay Yaya, m pa konn si m twonpe oubyen nan Sime, men m panse ou kapab pote koreksyon an pou nou, di èske m te byen pale tou sa. Ki kote nou ye la? Jis de sous sa e Kay Yaya, depi zòn nan rele Kay Yaya tou. Ok, ou pa t ban nou, ou te ban nou non deja? Wi. Ok. E, ok, ban nou ti istwa de li, èske se la moun yo bwè dlo, èske se la yo lave, kisa yo fè la menm? Bon, jis, depi m leve la menm moun yo toujou bwè dlo, men yo pa toujou lave la, men moun toujou fè netwayaj, pwòpte l. Ok. Epi la moun toujou jwenn dlo. Ok, èske nou pa jwenn moun ki tankou ki pran sa an chaj pou netwaye l pou nou dèfwa ban nou e peye nou yon fason pou nou veye l eksetera? Kijan nou jere sa menm? Non, n fè antre nou menm, pa gen peye ladan. Ah, ok, dakò frè pa m. Ok. Men èske li filtre? Lè m di filtre an, èske se yon dlo ki trete li ye? Bon. Non. Ah, ok, dakò. Bon bagay frè m, mèsi anpil wi. Bon, kòm ou te fè ti pale sa ansanm avèk nou ki pa twò long, paske nou pa t ap rete, se pase n ap pase. E èske ou kapab bwè li tou pou nou kapab bwè, epi men m pral bwè yon ti gout tou, ou konprann? Bon, jiska mentenan, nou pa gen pwoblèm, sa. Ok. Bon bagay frè m. Ok. Ok. Ok, m pral bwè yon ti gout. Ok, se jan ke m te di w lan ke n ap goute la, ou ka remake sa se mwen menm. Pou moun ki pa janm konn vizaj mwen yo k ap mande pou mwen an. E nou te fè yon ti kout videyo, jan nèt ke nou te di avan. M panse pati 2 a ap vini pou nou konn istwa de li plis, paske nou manke fè w konnen kisa ki sous Kay Yaya. Ok? Anpil love.